Hey, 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 hey! Me mwen, me mwen, me mwen, me mwen! Gen moun ki rele m, gen moun ki rele m MC Bakli, MC Bakli nèg legim nan. E gen moun ki rele m MC Bakli nèg ki konn fè manje a. Yo ban m tout non. Wèl, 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 wèl. Nou la. Jodi a, se pa manje li ye, men se yon remèd. Jodi a, se yon remèd e se yon te espesyal ke m pral fè. E pou m kapab montre nou e sekrè ayisyen, the Haitian secret. So that way we fight the COVID-19. The Haitian secret for the COVID-19. What's up? E ou menm ki monte, pa bliye pataje. Depi ou fè sa w monte, se pataje, paske nou ta vle pou anpil moun kapab wè live sa. Ok? Nou pral montre w egzakteman pwodwi, e sa se bagay ke nou menm ke nou itilize pou nou menm e pou fanmiy nou. E premyèman, nou toujou priye, nou toujou di Bondye mèsi pou tout sa l fè pou nou, paske si se pa pwoteksyon li, nou pa t ap pwoteje e maladi sa te kapab atenn nou. Men gras swa rendue à Dieu. Jiskisi, nou kapab kriye Ebenezè, jiskisi Letènèl nous a secouru. E nou la, e nou la jodi a, nou pral montre w e kèlke pwodwi ke nou mete ansanm, ke Dye ban nou konesans, e nan vizyon ke Dye ban nou pou nou kapab e pataje ansanm avèk pèp la, e kòman ke nou fight COVID-19 nan. Ok, ou kapab gade, sa se jenjanm. Jenjanm. So, yo rele li ginger. Sa se jenjanm. E jenjanm se yon pwodwi, li bon pou yon pakèt maladi. E ou menm, li bon pou ni fi, li bon pou ni gason. Jenjanm. E so, ou menm ki gen immune system ou ki low, so ou bezwen boost your immune system, so you need this. Ou bezwen pwodwi sa. Jenjanm, ginger. E la, nou gen sitwon, an anglè yo rele lemon. Ok? Tout moun konnen sa sitwon ye. Sitwon se yon pwodwi ki pase de prezantasyon. E gon pakèt remèd, gon pakèt e konprime, whatever. E sitwon, yo toujou mete li ladan. E sa se sitwon. Pa bliye, nou gen ginger and lemon. Ok? E la, nou gen garlic. E sa nou rele lay la, an Ayiti. Sa se garlic. Ok? Garlic li bon. Li bon pou kè. Anpil, ya, li bon. So, gen de fwa, ou santi kè ou chaje. So, anpil fwa, ou pran ti te. Ou konprann, li bon pou gaz. Sometimes, ou santi ou mal alèz. Ou fin manje, ou pa ka fè yon bon dijesyon. E ou fè ti te lay. Menm kote ou fè sòbrèl, fò w rann kèk gaz. Sa vle di, pwodwi sa yo, byeneme, yonn nan bagay ke pou nou kapab konnen, e de maladi sa a, e wè k ap fè ravaj deyò a, ke yo rele kowonaviris, oubyen gen moun ki rele COVID-19 nan. Yonn nan bagay ke w bezwen konnen, e maladi sa, toutotan ke ou kenbe anndan w cho, e ou pi prezève kontre li menm. Ok? Sa trè enpòtan. So, e sa k fè nan moman sa nou ankouraje tout moun pa lage w nan dlo glase, pa bwè ji glase. Ke tout sa w ap bwè, si l te ka cho, li t ap pi bon pou ou. Ok? E se sa k fè w kapab wè ke nan peyi oubyen nan zòn kote ki fè anpil e fredi yo, ou wè maladi sa li fè plis ravaj. Ok? E alò, se pa di m di li pa nan zòn kote ki fè cho yo non. So, men li fè plis dega nan peyi oubyen nan zòn ki fè plis frèt yo ke nan kote ki fè e mwen e frèt yo. So, sa k fè li trè enpòtan ke tout sa w ap pran, tout sa w ap bwè, e fè si ke li cho. Ok? Fè si ke li cho. Paske l ap bon pou ou. L ap bon pou ou. Epi tou, bagay glase pa twò twò bon pou sistèm ou, espesyalman lè ke w kòmanse avanse an laj. Ok? So, pa bliye, nou gentan montre w 3 pwodwi, ki se ginger, ki se jenjanm nan, ki se sitwon, ki se lemon nan, e ki se lay la ke yo rele garlic an anglè. Ok? So, yonn nan lòt pwodui ke nou pral montre w ankò ki trè bon, ki trè efikas, se fèy sa ke w ap gade la. Fèy sa, li rele, ke gen zòn Ayiti yo rele esken, gen zòn Ayiti yo rele asosi, an anglè, yo rele l, bon, alò, ou ka rele l asosi tou an anglè. So, m kwè ke li gen yon lòt non. M kwè ke li gen yon lòt non, so, m pa sonje. Men sa ki enpòtan, depi w fè, depi w Google li, ou mete asosi, depi w Google li, l ap ba w non an egzakteman. Sa vle di, sa ke w pral fè ansanm avèk pwodui sa yo. Pwodui sa yo, sa ke w pral fè, ou pral bouyi yo. A, ou gentan gade, paske m pa ta vle pou live la te twò long, m gentan mete yo bouyi la e sou recho a. Ok? Lè w fin lave yo, byen lave, apre sa, ou bouyi, ou mete yo bouyi. Ok? So, lòt bagay ke, sa se mastè remèd la. Sa se mastè remèd la. Sa rele lalwa. Lalwa. Sa se mastè remèd la. Wè remèd sa, byeneme? Li bon, li bon pou fi e li bon pou gason. Remèd sa, li pa genyen manti ladan l. Dayè, se yon remèd, li pa kesyon de laj. Ok? Ou bezwen remèd sa lakay ou. Gen moun ki pran l tout fason. Gen moun nan ki senpleman kale li, ok? Yo fin lave li, yo kale li, epi yo mete li nan dlo, epi yo depoze dlo a yon kote. Chak maten, se ladan yo bwè, oubyen avan y ay dòmi, se ladan yo bwè. Lalwa a, li lave anndan w. Pa gade, gen moun ki pa menm mete li nan dlo. Gen moun ki senpleman kale l, ki manje l konsa. Tankou wè mwen menm, tankou wè mwen menm, m toujou fè sa. E se sa k fè m di Bondye mèsi, e so li kenbe m an sante. M toujou fè sa, m kale lalwa epi m manje l. M pa bezwen konnen si l amè. Wi, li trè amè. Wi, li amè. Si se pou amè li, li amè. Men, si tout fwa ke ou toujou ap manje yon ti moso lalwa, li bon pou ou. Li build immune system ou. Ok? So, li prezève w, li pwoteje w anpil. Sa se yon gwo, gwo prevansyon ke li ye kontre maladi sa a ke ou wè ki deyò a k ap fè ravaj la. Ok? Sa se lalwa. Sa m fè, m fin lale, lè m fin lave l, paske sa trè enpòtan byeneme, pa pran anyen ki soti nan mache san ke w pa lave l. Toujou poze sanw pou w kapab lave l, paske bagay k ap al anndan vant ou, fò w pran prekosyon ansanm avèk sa. Wè, lè w fin lave li, mwen menm se konsa ke m fè l, m koupe li, wè, m koupe l. Alò, m pa bezwen videyo a twò long, m te gentan, m te gentan kale l deja wi. So, alò sa se yon rès, m te just senpleman bezwen montre nou egzakteman ki tip de pwodui ke m, ke m itilize nan remèd ke m pral fè a. Wè, m kale l. E konsa w kale l. Wè. Kale li. Ou retire ti pikan arebò yo. Apre sa ou pran kouto a. Wè, ou pase l nan mitan l. Sa vle di ou kale yon sèl bò ladan l. Wè. Se lalwa. Pa bliye, m ap retounen ba ou pwodui a ankò. Se yon maryaj de pwodui ki se jenjanm, lalwa, e lay, epi sitwon, san oubliye asosi. Pa bliye asosi a, paske asosi a trè enpòtan. Wè, e kòman? Wè sa m fè? M kale yon sèl bò, jis pou menm m pa twouve sa ke m bezwen an. Paske sa w bezwen an, se sa w bezwen, se anndan ke w bezwen. Ok? Wè, m pase kiyè a anba l. Wè, trè enpòtan. Wè, pase kiyè a konsa, wè. Wè, wè li, wè li. Respect that. Wè, menm m pa menm touche l. Wè, trè enpòtan. Sa se yon gwo trick lè w ap itilize, lè w ap itilize l pou fè l. Wè, wè kòman l soti? Ya. Sa se menm jan, se menm jan ankò, ou pran lòt bout la. Pran lòt bout la, ou retire pikan arebò yo. Ok, pa bliye toujou lave, toujou lave men ou anvan ou fè tout bagay sila yo. Paske remèd la w ap prepare a, se pa sèl pou ou ke w ap prepare l. Lè w fin fè sa, m pa pral di w e lage kò nan lari an, non, ou pa dwe fè sa. Pran tout prekosyon ke gouvènman yo di w pou pran. Dayè, ijyèn nan se li ki tout bagay la. Pwoteje tèt ou. Anvan w soti, mete mask ou, anvan w antre nan yon shop, e fè si ke ou anfòm, ou pwoteje tèt ou dabò, e tout sa w manyen nan store a, toujou evite pou men w bò figi w. Toujou evite pou men w bò figi w toutotan ke w poko fin lave men w. Wè? A trè enpòtan. Wè, m te montre w sa deja. Kounye a la, ou fè menm jan ankò. Wè, ou fè menm jan ankò, ou pran kiyè a, ou pase kiyè a anba nan bò ke ou pa te kale a. Wè? Se jis pou men w pa touche l, paske se pa sèl ou ki gen pou bwè ladan l. Wè? Wè kòman l ap vini? Wè? Wè? Men m pa touche l. Ok? Wè? That's it. That's it. Ok? Kounye a la, m gen lalwa la. Epi sitwon an, m pral pran sitwon an, malgre m te lave l, m ap retounen lave l ankò. M lave kouto a. Ok? Kounye a m pral pran sitwon an, m pral koupe sitwon an an 4 bout. M pral fè sa. Wè? Epi pran prekosyon lè w ap fè sa pou w pa blese, ok? Wè? Se sitwon an. Wè? M koupe l an 4 bout. Epi, mwen mete li bouyi. Wè? Mete l bouyi. Se pa bliye m te di w, sa m ap bouyi a la, se sa gen ladan, se asewosi a. Wè, asewosi a ki se fèy èsken an. Pa bliye m di w, li trè amè. Ok? Mwen bouyi l. Mwen bouyi jenjanm lan. Jenjanm nan. M te gentan mete jenjanm bouyi. Ok? Paske ti sa tou, m pral blende l. Wè. Rès jenjanm nan, m bouyi ladan l ansanm avèk fèy la. Rès jenjanm nan, m pral blende l ansanm avèk lalwa a, ansanm avèk garlic la, ki se lay la. Ok, pa bliye, pou moun ki apèn monte nan live lan, pwodui ke nou itilize, se jenjanm, sitwon, asosi, e lay, epi lalwa. Ok, mwen bouyi yon pati nan yo, se sèl lalwa ke m pa bouyi. Sa ke m bouyi, m bouyi asosi a. Wè sa k fè m pran san m pou m kapab eksplike w li byen paske m konnen ke w pral fè l tou. E kite m di w, wè remèd sa, li trè efikas. Li trè efikas. Si tout fwa ke ou ta gen covid 19, tan ke w apèn nan pèdi tan w, w ap ale lopital, w pral depanse yon pakèt lajan, elas ou pa gen lajan, paske trètman kowonaviris la li trè chè. Ok? So, ou ta gen yon moun, ou pa bezwen voye moun nan jete, So ou pa bezwen panse ke moun nan pral mouri. Poze san w, fè remèd sa yo ou wè ke m ap di w la. Fè l. W ap ba l bwè l jodi, w ap ba l bwè l demen, pa bliye ou ba l bwè l maten, midi, swa. An verite, nan 2 jou, si moun sa pa refè, konnen di maladi sa li te konplike. M di w sa kareman. Ok, sa trè efikas. Li trè efikas. Asowosi a ou bouyi l ansanm, sitwon an, lay la, ou bouyi yo ansanm. Epi sa, lè w fini, ou pran lalwa, ou mete lalwa nan blendè. Ok? Bon lalwa ou mete nan blendè, ou pral rache yon ti jenjanm ou mete ladan, ou pral rache yon ti pwav ankò, se menm pwosès la. Epi lè fini ou pral rache sitwon an, ti miyèt, ti miyèt, ti miyèt moso, ou mete ladan. Aprè sa lè fini, ou blende l ansanm. Ok? Lè w fin blende li ansanm, epi kounye a la, lè te a fin bon, li fon ti frèt, aprè sa kounye a la, ou mete te a kounye a ankò nan blendè a ankò, sa ou te bouyi a, ou mete li nan blendè a ankò, ou bwase l. Ok? Ou bwase l byen bwase. Lè w fin bwase l, ou pran yon ti honey. Ou pa mete twòp. Wè sa k fè, but m gen youn ki plen la, but m pa vin ansanm avèk sa ki plen an, paske m pa ta vle nou mete anpil. Paske ou pa bezwen, ou pa bezwen remèd la twò dous. Wè, ou pran yon ti honey, pa bliye, siwo myèl. Se siwo myèl pou l ye. Ok, e pa siwo kann, se pa lòt siwo. Siwo myèl pou l ye. Ok, ou pran ti siwo myèl, ou mete bouyi ladan l. Ok, ou mete, ou bwase l ladan l. Ti siwo myèl, wè. Wè sa ke m pral itilize, m pral gen yon gwo blendè konsa. Wè sa m itilize. Wè, sa se yon ti honey, yon ti siwo myèl. Apre sa, so, Li pa yon pwoblèm. Li pa yon pwoblèm e si ke ou pa ka, paske gen moun ki alèji ansanm avèk sant wonm nan. Ou pa gen pwoblèm si ou alèji ansanm avèk sant wonm nan, oubyen selon fwa kretyèn ou, ke ou pa ka bwè wonm, ou pa gen pwoblèm ou pa mete l. Men, si tout fwa ke ou pa gen pwoblèm ansanm avèk li, yon ti wonm p ap deranje. L ap rann li pli efikas toujou. Mwen menm, kòm se Ayisyen m ye, e ke m renmen pwodui lakay, m renmen pwomote pwodui lakay. Sa ou wè la, ou wè se Babankou, 5 etwal la. So, Babankou, m fè nouvèl la ale, pa voye kòb la, ok? I just kidding guys. Ok? So, ou met yon ti wonm ladan l, lè remèd la fin bon, lè ke ou pral retire li, ou met yon ti wonm ladan l, men kilè w fè sa? Ou fè sa se pandan ke ou fin pase, lè ke ou fin blende l, byen blende, Apre sa, ou pran paswa, ou pase tout pwodui yo nan paswa, ou pran tout bagay yo, e tout rejè yo ou jete, kounye a la ou kenbe sèl likid la. Poukisa ke ou pa kite sa yo ladan l, se paske remèd la, ou pa konn konbyen tan ke ou pral kenbe l pou li kapab dire ou. Mwen menm, mwen menm lè m fè yo la, e li konn fè m yon semèn, nenpòt 2 semèn. M mete li nan frijidè, chak fwa m pral bwè l, m pa bwè l glase non, chak fwa m pral bwè ti gout, m chofe l nan yon tas, M mete li nan makrowiv la, m mete li pou kèlke segonn, m fè l cho, apre sa m bwè l. Sa w tande a la, m good to go! Good to go! Ok? Good to go. Menm si w mete li nan frijidè, sonje sa, menm si w mete li nan frijidè, pinga w bwè li glase, paske lè ke ou chofe li, lè ke w chofe li, li pi efikas. Men si tout fwa ke ou pa gen frijidè, ou ka mete l, paske m ka konprann Ayiti, gen zòn ki pa gen kouran, Se pa di m di pa gen kouran Ayiti non. But gen zòn ki ka pa gen kouran, ou gen dwa pa gen frijidè pou mete l, men dèske ou te gentan pase l nan paswa, ok, ou mete l yon kote nan boutèy la, men make sure avan ke ou bwè l, ou souke l. Ou souke l, ou souke l, ou souke l, apre sa ou bwè ti gout. Apre sa ou good to go. Ok? Guys, se tout sa m te gen pou ou jodi an. M pap kenbe videyo a twòp, paske m byen eksplike w pwosès yo. M byen eksplike w pwosès yo. E m pap kenbe videyo a twòp. E bagay, paske kounye a, lèske an prèske fin bouyi la. E se menm sa m sot di w la, se sa ke m pral fè. Lè li fin bouyi, m pral fèmen recho a anba li, e pou m kapab fè l fon ti frèt. Apre sa, pou m kapab kontinye pwosès la nan blender. Ok guys, Bondye beniw, se te MC Barkley. E fè sa, paske maladi a li pale, maladi a ap retounen, ou kapab wè vandredi pase, konbyen moun ki mouri nan maladi sa, e konbyen moun e yon sèl kou, e konbyen ka e ke yo detekte, pli de 200 mil moun. Sa vle di aktyèlman la sèl Ozetazini gen pli de 250 mil moun ki gentan mouri. Quarter million people die in the coronavirus. Sa vle di fò w pwoteje tèt ou. Se te yon plezi, se te frè ou, MC Barkley, Luckner Titus Wiseman. Bye bye, à la prochaine.